Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. M ap pwofite di yon gwo kout mèsi ak tout moun ki abòne ak chanèl la e tout moun ki toujou like videyo yo. M ap ankouraje plis moun k ap gade videyo yo pou yo like epi pou yo abòne ansanm avèk chanèl la epi pa bliye klike sou klòch notifikasyon an pou lè yon pwochen videyo lage pou yo ka konnen avan tout moun. Jan n ap gade a la se Astrid ki deside mete fen nan Nathalie k ap ba l pwoblèm nan. Kote manzè gen randevou ansanm avèk mesye Fantom 508 yo pou yo jere manzè pou li. Ebyen se konsa nèg yo rive ebyen misye manzè fè dil la ansanm avèk nèg yo, li bay nèg yo yon pati nan lajan an epi rès la nèg yo ap jwenn li lè yo ba li rezilta final la. Antretan se 2 P Félix li menm kap travay kote li rele towo sa ebyen li pale misye li di li pral bal misyon ebyen se konsa nèg yo fèmen misye bèl men yo di misye nou baw lajan sa se pou fè travay la pou vin mwen rann mwen plis popilè nan blòk la ebyen pa fè nou wont fè travay la jan ou dwe fèl la misye di avèk mwen pa gen negativite se pozitivite sèlman ebyen nèg yo di misye ebyen ou mèt lage pye w paske nou menm nou gen lòt bagay pou nou jere. Antretan Prepre li menm li nan reyinyon ansanm avèk dyab li a ebyen se konsa dyab la fache sou misye kote l di misye m ba w misyon ou pa janm rezoud misyon sa m ba ou a ebyen dyab la pral bay misye yon leson kote dyab la peze kou misye nan gade san kap soti nan nen misye nan bouch misye ebyen misye rele zonbi yo poul ba yo misyon kote misye bay nouvèl zonbi a misyon pou al touye youn nan fanmi senatè a nou konnen deja l te touye youn nan fanmi DP a ebyen se kou pa senatè a epil di lòt zonbi a degaje w kou mèt janjak banm grimèl la paske mwen menm bagay yo kòmanse myèl pou mwen. Sot pase la, ou pa konnen l. Men veye pou m pa fè w rann fyèl ou tou. Fè vit pale avè m la paske m gen randevou krèy lan lè an prèske rive. Ou konn sa k pase? Ou pral nan fanmi senatè a. Gen yon moun ki pwòch li. M pa bezwen konnen kiyès li ye. Menm si l te pi enpòtan. Map di mèsi a tout moun ki tap gad video sa, ou menm si w potko abòne pwofite abòne avèk chanèl la, ou menm si w t abòne deja kontinye gade video yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la, kanta mwen nap wè nan yon pwochen video.